Bonjour internet, kòman nou ye? Non pa m se Djouby, m kontan antre lakay nou kòm dabitid pou m pote yon leson k ap itil ou pou ou. Nan leson jodi an, nou pral dekouvri ansanm kòman nou kapab aprann Microsoft Publisher ansanm. Rete gade videyo sa jiska lafen. Si w apèn tonbe isi a tou, pa bliye kite yon kòmantè pou nou, yon like, epi di nou kòman ou renmen travay la. Si w vle vini yon pwo an enfòmatik, epi bon chanèl la sa wi, Djouby Création Haïti. Pa pase san w pa kòmante, san w pa like, epi san w pa abòne. Alright. Nou retounen nan leson jodi an, nou pral montre w kòman ke ou kapab prepare yon sètifika, swa onè e merit oubyen yon sètifika de fòmasyon, donk atravè Microsoft Publisher. Pa gen lòt chwa non, se Djouby Création Haïti. Pa bliye si w poko abòne, se fè sa kounye a. Mwen sou Start. N ap swiv ansanm avè m. Ou klike sou Start. Epi w ap ekri Publisher. Imedyatman ou kòmanse ekri l, l ap gen pou l parèt nan fenèt ki ouvri a. Ok, imedyatman l ouvri, mwen fè doub klik sou li, epi l ap lanse. Kòm tou gen louvri, la mwen m jis ale sou li nan bar la, epi m chwazi li menm. Ok. Tout sa yo se modèl ke nou pral gen pou nou itilize. Sa se blank page, 8,5 pa 11, pòtrè, sa se 8,5 pa 11 toujou, men landscape. Sa se diferan tip de size ki egziste anndan lanèt. Sa vle di si w bezwen paj blanch ki pa gen template, w ap sèlman ale nan more blank page size, sizes, ebyen w ap chwazi size ou bezwen epi fòma ke ou bezwen, w ap jwenn tout travay yo nèt la. Sa se ou k pral kreye. Men si ou pa twò gon espri kreyatif, donk w ap jwenn de template ki disponib pou ou apati de lojisyèl la. Template lan se kisa li ye? Se yon travay ki pa fini, yon travay ki kòmanse, ki pa fini. Ok, ou menm menm w ap jis kontinye travay sa. Men kisa w pral w ap fè? Ok, kisa m te di n ap fè ankò? Se sètifika. M prale nan Award Certificates. Ok, m klike sou li. Epi, l ap ouvri yon kantite de template pou mwen. E kantite de template sa l ouvri a, m ap chwazi sa ki nan gou m, epi mwen menm m ap modifye l. M ap chanje tout sa m wè yo, m ajoute enfòmasyon pa m. Ok, si m pa renmen youn nan fòma sa yo, m prale nan kote m te ale ansanm avèk nou talè a, m te montre nou blank page yo, m ap chwazi yon size 8,5 pa 11 landscape, epi m ap download yon fòma, ok, yon fon PNG pou sètifika, epi m ap vini modifye l apati de lojisyèl sa. M ap chwazi nenpòt nan template sa yo la, sa yo rele yo template, ok, template. Donk se fòma sètifika ki kòmanse men ki pa fini. Prenon, pa egzanp, kiyès m vle chwazi la avè nou? Ban m chwazi sa. M chwazi sa, oubyen ban m chwazi sa. M pa twò renmen sa. Kèl vèl non, fò m fè yon chwa pou nou. Ok, m chwazi nenpòt. Nenpòt, m chwazi nenpòt, se montre m vle montre nou kòman. N ap tann li paske l ap enpòte. Lè l vini konsa, men kòman l vini. Ok, sa se yon sètifika de onè e merit, yon sètifika apresyasyon. Tout sa nou wè la yo nèt, yo modifyab. Sa vle di yo ka chanje, nou ka ranplase sa nou wè a pa yon lòt tèks. Men, lojisyèl sa li menm menm, li resevwa text box. Se apati de text box ou ka ekri ladan l. Men ni, si w pa gen yon text box, ou pa ka ekri kote w vle ladan l, ok? Ou oblije ensere yon text box. Egzanp la, m ka chwazi mete yon lòt bagay. Men m ka toujou kite sètifika dapresyasyon. M ka ekri l an fransè tou. Ok? M ka chanje tèks la jan ke m di nou an, m ranplase l pa pa m. Pa bliye pandan w ap swiv nou, ou ka toujou abòne ansanm avèk nou, epi kite yon kòmantè fè nou santi ke w renmen travay la. Ok, mwen kwè nou wè l modifyab. Nou wè l modifyab, pa vre? Li modifyab. Ok, m ka fè l jan m vle. Ok. Vwala. Te di nou li modifyab. Ok. Donk sa yo, donk se lòt enfòmasyon m kapab mete konsènan sètifika. Sa se non moun nan, epi anba m mete dat lan, epi m mete siyati lan, epi sètifika m fini tou. Pa gen gwo efò non m pral fè la. Epi imedyatman m fini m sovgade l swa an PNG oubyen an PDF, epi m ale m enprime l sètifika m nan apati de yon Bristol, swa granilè. Men m ankouraje nou fè l sou granile a pito paske Bristol sa l pi rekòmande pou sòti yon sètifika. Sa ka rive tou m pa vle yon fòm sètifika konsa. Pa egzanp, m gen youn m t ap travay la, m ka toujou moutre nou l. Donk, men ni. Ok. Donk, se yon lòt tip de sètifika. Vwala. Donk, sa se yon lekòl pwofesyonèl. Donk, ki fè yon fòmasyon. Epi, li jis ban mwen fè sètifika pou li. Men nan, pa gen gwo efò non la. M modifye yon ansanm de template. Epi, mwen ajoute enfòmasyon pa l yo. Men sa ka rive si l pa t lan gou kliyan toujou, m te kapab fè lespri m travay, m kreye yon lòt modèl ba li. Men kòm sa tou la e kliyan renmen l jan l ye a, donk epi m jis modifye l ba li, epi sa w tande a, kòb la fèt. Pa gen gwo efò non la, men ni. Vwala, sèlman tèks mwen ajoute la, m tou jwenn tout sa yo tou prepare pou mwen. Si kliyan pa renmen sa, m prale, m ap chèche lòt bèl modèl, m pral sou entènèt la, sou Google, m ap tape fon PNG sètifika, epi l ap ban mwen tout nèt, l ap ban m tout modèl ki egziste, epi m ap vin avè yo, m ap enpòte l nan lojisyèl sa, epi m ap sèlman ekri tèks ke m vle ekri a. Kreye yon sètifika se yon bagay ki trè fasil. Fè yon sètifika pou yon moun, se trè, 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 trè fasil. Ebyen, al fè kòb pa w la. Al teste lojisyèl lan, al wè si w ka fè yon sètifika. Epi wa di m kòman sa ye. Si w renmen travay la, kite yon kòmantè. Si w kole tou, si w gen lòt bagay ou ta renmen nou fè tou, ou kapab di nou, n ap kontan pou n ede w avanse ansanm. Yo rele m Djouby, li te bon pou nou te ansanm. Pa bliye nan espas kòmantè a, di nou santiman w, fè nou santi kòman w renmen travay la oubyen sa w ta renmen nou fè de plis. N ap kontan pou nou avanse ansanm. N ap wè demen pou yon lòt titoryèl pi pèfòman, pi resan.